Mwen se Jacky Chéry, mwen pastè asosye nan legliz Batiste Évangélique de Pétion-Ville. Nou vle sitou raple ke kowonaviris kovid 19 la se yon reyalite ke l ye. Se yon pandemi, sa vle di se yon viris ki etann li sou plizyè kontinan. Li deja an Ayiti e li ap fè anpil ravaj nan mond lan jounen jodi a. Donk on moun nou bezwen fè atansyon. Kowonaviris la se yon maladi menm jan avèk tout lòt pandemi ki kapab genyen e ki konn abitye genyen nan lemond, gen moun ki menm fè evalyasyon pou di prèske chak 100 tan genyen yon tip de maladi konsa. Ilèvrè ke anpil moun, anpil kouran kapab konsidere maladi sa a tankou se pwofesi ki ap akonpli oubyen chache dè eleman apokaliptik ladan l. An nou di ke evenman apokaliptik yo, yo lye avèk le retour de Jésus-Christ. E le retour de Jésus-Christ, se yon bagay ki iminan ke l ye. Sa vle di, nou pa konnen kilè li, paske jou Jezi Kris ap tounen an, se konsa l ap parèt, nou ta di nan kreyòl, bridsoukou. Donk, genyen dè evenman vrèman ki dwe rive, men pa gen yon siy patikilye anonsyatè du retour de Jésus-Christ. Nou menm ki kretyen, ki atitid ke nou bezwen genyen jounen jodi a fas a yon tèl pandemi? Nou kwè se yon bon moman pou nou rete nan lapriyè. A nou menm kretyen, nou ap rekòmande 3 P sa yo, priyè, prevansyon, prekosyon. Nou menm ki nan legliz, nou bezwen fè bon plan pou sila yo ki pa kapab. Bò kote pa nou, nou bezwen panse, kilès nan kominote nou ki gen difikilte e kijan nou kapab rive jwenn moun sa yo? Paske nou tout nou konnen Leta mande otan ke posib pou nou rete chita lakay. Men nou tout tou, nou konnen e nou di, chita lakay pa bay. Donk, piske chita lakay pa bay, ki plan ki genyen? An nou jwenn youn ak lòt. Nou konnen gen anpil legliz ki genyen dè enstitisyon tankou gwoup dè dam, tankou kò dè dyak, moun sa yo ki enplike nan zafè sosyal, an nou mete ansanm pou nou wè kouman nou kapab ede sila yo ki genyen plis bezwen. E an nou panse avèk yo nan lapriyè, men an nou panse tou avèk yo nan aksyon ke nou ap fè. Nou konnen Ayiti pa gen tout sa ki nesesè pou nou ta kapab fè fas ak gwo maladi. Donk remèd la se prekosyon, se prevansyon. An nou koute konsèy ke y ap bay yo. Nou menm ki kretyen, an nou pa mache bay medikaman, nou pa medsen. An nou kite ekspè pou sa fè travay pa yo. Si se priye nou ka priye, an nou rete nan lapriyè, e nou menm popilasyon an, an nou koute konsèy ke y ap ban nou yo pou nou aplike yo. Lave men nou, lè n ap touse, touse nan koud nou. Lè nou kontre ak moun, si nou oblije soti, nou pa bezwen bay lanmen, nou pa bezwen anbrase, epi pran prekosyon, pran prekosyon. Se te yon mesaj Media Levanjil ak Steve Art nan tèt kole ak CBM, Graftech, Ronald Electric, Magayiti epi Obsèvasyon.